Mwen anile prank lan. M ta pral fè yon prank ak Sofia, Fed te gentan parèt. Si w di l konsa, ou pa bezwen fè prank lan ankò. Non, m pap fè l non. Pase li anile. Prank lan gate. Mes amours, m ta pral fè yon prank. Sofia, sa Fed di? M ta pral fè yon prank sou Sofia, m ta pral akize l timoun. Kè m t ap fè m bat li. Sofia, ann ale, men l di si nou rete. Men yo pral sòti la, ou konprann. N ap al bat li timoun. Sofia, ann ale. Ti tèktèk. Ou konnen m pa jwe, m t ap kraze l pou nou. Souviens-toi, il ne faut jamais faire confiance à une femme, surtout si elle est belle. N'oublie jamais. Mes amours, lè m lakay mwen an, mwen vle fè kèlke ti videyo pou nou. Men se nou menm ki pou enspire m plis, pou nou di m ki tip de videyo nou ta renmen m fè pou nou. Si nou vle m pale, m pale nou de mwen menm, ki moun mwen ye, sa nou ta renmen konnen de mwen, ekri m sou Instagram, ok? Ekri m sou IG pou nou pale avè m, epi pou nou di m ki tip de prank osi pou mwen ka fè sou Team FF. Èske nou ta renmen m prank Fed? Pase Fed fè m pase twòp mizè. Fed gate prank mwen yo twòp. Si nou ta renmen m prank Fed, ekri m sou Instagram pou nou di m ki tip de prank pou m fè sou li. Ok guys? Pale ansanm avèk mwen, ok? Se pou nou mwen ye. Depi nou sou chanèl mwen an, nou se fanmi m. Ok, nou ka di m sa nou vle tou senpleman, betiz pa ladan.